prends l'engagement devant vous, membres du Conseil présidentiel, et par devant la nation tout entière, de mettre mon énergie, mes compétences et mon patriotisme éprouvé au service de la cause nationale dont le sauvetage est le défi. Mesdames, Messieurs, nous sommes dans une transition à grand chantier. Bien entendu, le premier chantier incontournable et qui conditionne la réussite de la transition est le rétablissement de la sécurité. Sécurité des personnes, sécurité des biens et infrastructures, sécurité alimentaire et liberté de circulation sur tout le territoire national. Nan sans sa, mwen gen yon panse espesyal pou tout viktim move zak bandi ki kontinye ap simen tristès ak dèy nan mitan popilasyon an. Yon popilasyon ki viktim de fwa, sa k mouri anba bal kriminèl, sa k blese, fanm, jenn fi ke yo vyole epi ki oblije kite kay yo. Lè yo pa boule yo, nou pa ka fèmen je n sou manman ak pitit ki kouri kite tout sa yo konstwi pandan tout lavi yo. Yo mete tout fòs kouraj yo deyò e menm lekòl yo pa ka voye pitit yo jodi a. Sa k pase nan peyi a, spesyalman nan Solino, Kafoufèy, Akayè, nan Pon Sonde ak Lestè ak tout rès peyi a, pa akseptab. Mizanplas Konsèy Nasyonal Defans ak Sekirite ak pèmèt nou jwenn bon jan estrateji k ap enplike tout fòs sekirite peyi a an kolaborasyon ak fòs miltinasyonal la. Se konsa n ap bay yon repons global ak ensekirite a. N ap raple tout Ayisyen alawonnbadè, fanm tankou gason, moun anndan tankou moun deyò, a moun ki nan biznis, ke l piti, ke l gwo. Travay gouvènman an se òganize eleksyon ki pa konteste. Fòk tout moun pote kole. Politik dadisyon. Nou tout se Ayisyen, se nou tout ki pou met men.